Ok Emma, videyo a pou ou. Sa se lè w ap chanje, lè ou pral off kòmantè ou fin fè anba laj yo, ok. W ale nan YouTube Studio dabò. Ou peze YouTube Studio. Ok, m te deja ap travay sou li. Ok, imedyatman ou fin peze YouTube Studio, w ale la nan 3 ti pwen sa la, la. Wè ou deja nan videyo, klike sou videyo. La li ba w lis videyo w yo. Men videyo ou pral fèmen kòmantè yo. Si w pral fèmen kòmantè yo, ou gen dwa chwazi yonn. Sa se sa m te fin fè yè a. Men li la, la. Ou chwazi l. Epi, ekran monte konsa. Ou peze kreyon an la, sa la. Ou tann. Epi sa se nan videyo a m ye. Si w bezwen chanje tit lan, ou ka chanje l la, ou wè. Ou ka chanje tit lan la. Sa ki soti nan aplikasyon an, ou ka retire l, epi ou mete pa w. Sa se pou lè w pou tit lan. Men lè ou pral off kòmantè a, ou avanse nan paramèt la. Ou wè? Ou avanse nan paramèt. Ou wè jan pa m nan sòti? M te deja fèmen deja. Ou wè la? M ouvri l. Ou wè la, li ouvri, li make anrejistre. Si m ap ouvri kòmantè a, m ka make anrejistre. Si m ap fèmen l, m fèmen l la, ok? M fèmen l, li toujou make anrejistre. Ou wè la, mwen anrejistre l. Ok? Mwen anrejistre l. La, li fini. Gade byen, m ap reprann pou ou ankò. M ap tounen nèt pou m reprann pou ou. Sa se YouTube Studio, ok? Ou ale ladan. Ok, ou peze sa la. Ou ale nan videyo. Ou wè, ou peze sou videyo a. Ou pran kreyon an, jan m te di w lan, ou pran sa. Ale nan paramèt. Ou wè, m deja fèmen la, men mwen la, men mwen la, m deja fèmen. Ou wè, m deja fèmen, anrejistre. La, sa se pou fèmen kòmantè w yo. Al fèmen tout sa w genyen yo ki se live yo, ok. M espere ke w konprann. Epi gen yon bagay m t ap fè pou ou ankò pou verifye e pou verifye pou verifye konbyen è de vizyonaj ou genyen. Ou ale nan YouTube la. Ok, ou ale nan YouTube. Talè, ou ale nan YouTube, m ap chanje sa. M ap chanje kont lan. M ap mete sou kont pa m nan pou m ka montre w. Mwen mete l sou pa m nan. Ok. Ou ale la, ou klike sou foto w. Klike sou foto w, epi ou pran votre chaîne. Votre chaîne la. Ou wè la, ou peze 3 ti pwen sa. 3 ti pwen an. Epi, la ou gen pataje, ou gen pataje, ou gen paramèt, ou gen regarder sur un téléviseur, ou conditions et règlements confidentialité, ou pran kondisyon an, ou peze la. Ok, ou peze konfi, ok. Epi, premye bagay pou fè ankò, lè l ba w sa konsa, ou mete l, ou wè lè ou peze 3 ti pwen sa, ou peze 3 ti pwen sa, ou mete l sou vèsyon pou òdinatè, pou l parèt nòmal, jan w bezwen l lan. Sa e vèsyon laptop la l pral ba ou, ou peze sa, ou fè l parèt nan vèsyon òdinatè. Apre sa, ou kenbe ekran, ou ba l yon ti zoom, ou wè. Ou ba l yon ti zoom, apre sa ou rale sa desann pou w wè sa w bezwen an. Ou wè la? Ou wè la, w ap wè la, la make dwa dotè, ou ale nan dwa dotè a, ou wè? Ou ale nan dwa dotè, ou peze l la. Ou peze dwa dotè, epi li parèt konsa. Pandan l parèt konsa, ou pran anba, ou monte, ou ba l yon ti zoom la. Ou wè nan zoom nan la? Ou wè sa k make anba, ou ale nan YouTube Studio, ou wè la? La. E pa li menm. Talè, cheri, e pa sa. Se pa sa. Ok, ou ba l yon ti zoom, eskize m. Ou ale nan YouTube Studio an la. Ou wè men YouTube Studio a, men ni la. Ok? Sa se YouTube Studio an. Ou wè la? La li ba w, li ba w. Ou wè? Li ba w paramèt kont ou an la. Sa se tout videyo ke mwen lage yo. Ok? Ou ba l yon zoom la. Fòk ou toujou bay zoom. Ok? Imedyatman ou fin bay zoom, ou avanse. Ou wè la gen yon ti siy dola la. Se li ki monetizasyon. Ou ale nan monetizasyon. Ok? Ou klike l, ou peze sou li. ou peze sou monetizasyon an, ti siy dola. Ou wè konbyen è de vizyonaj m gen? M gen 900, m gen 196, padon. M wè, m gen 196. Ok? Nan vèsyon, nan vrè vèsyon nòmal la, li ban mwen 1110 ABN. Ok? M espere ke ou konprann tout sa m di yo. Regade videyo a, regade videyo a, pou w ka konprann li. Ok?